Kòman nou ye? Mwen retounen, m vin pale ansanm avèk nou. M te kòmanse eksplike nou delivrans peyi a pi pre ke jan nou te panse, men ak kondisyon nou fè sa m mande pou nou fè. Ak kondisyon nou fè ke sa m mande pou nou fè, m pa pral fè anpil pale anpil, m pral antre dirèkteman nan dezyèm pati prezantasyon ke m ap fè ansanm avèk nou, delivrans peyi a pi pre ke jan nou te panse. Mentenan, kòman delivrans peyi a pi pre? Mwen te gentan montre nou 4 sous kote delivrans nou pa ka sòti. Delivrans nou p ap ka sòti nan Viv Ansanm. W a gade premye videyo a pou w wè poukisa. Delivrans nou p ap ka sòti nan mouvman revolisyon an. W a gade kondisyon pou w wè pou ki rezon, eksepte si kondisyon yo ta chanje. Delivrans nou pa ka sòti nan men kominote entènasyonal la, w a gade nan premye videyo a pou ki rezon. Delivrans nou pa ka sòti nan men CPT a, w a gade pou ki rezon. Delivrans nou ka sòti yon sèl kote, nan men pèp ayisyen an. Si w gade pawòl Viv Ansanm, yo di w pèp la, sòti non. Ou tande pawòl revolisyon, yo di pèp la, sòti non. Ou tande kominote entènasyonal la, nou p ap fè enjerans, se pèp ayisyen pou deside. Si w tande CPT a, yo pa di pèp la sòti, men yo met pèp la nan yon kondisyon kote ke li pa ka manje, li pa ka bwè, epi lè yo ta vle sòti, yo ba yo lajan pou yo pa sòti. Sa vle di yo kwè ke se pèp la ki kapab delivre tèt yo. Donk, tou le 4 kote ou mete espwa w delivrans ou ka sòti a, yo kwè se ou menm ki ka delivre tèt ou. Donk, kisa w dwe fè pou delivre tèt ou kounye la, pèp ayisyen? Nimewo 1, admèt ke w pa kapab pou tèt pa w, ou pa ka goumen avèk gang yo pou tèt pa w, ou pa ka goumen avèk CPT a pou tèt pa w, ou pa ka goumen avèk kominote entènasyonal la pou tèt pa w, ou pa ka goumen avèk CPT a pou tèt pa w. Ou pa ka goumen avèk klas politik ki la yo pou tèt pa w. Avèk kòman w kapab mande, admèt ke w pa kapab epi di Bondye, m vin kote w, ede m. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Mande Bondye èd. Zansèt nou yo te mande Bondye èd pou yo te kapab goumen kont esklavaj. Ok? Admèt sa. Lè w fin mande Bondye èd, kounye a ou bezwen pou òganize w. Ki òganizasyon w bezwen pou fè? Nimewo 1, rantre nan dezobeyisans sivil. Pou fè yon bon dezobeyisans sivil, gen 4 bagay pou fè ladan l, pou l ka reyisi. Nimewo 1, pa peye enpo, pa peye taks ak yon gouvènman k ap vòlè w, ak yon boujwazi k ap pran kòb ou pou fè w pase mizè. Donk, pa peye enpo ankò, dwàn yo p ap bay kòb. E m pral montre w estrateji pou sa pa fèt. M pral montre w plan pou sa pa fèt. Dezyèm bagay ke w bezwen pou delivre nan dezobeyisans sivil la, ou bezwen fè grèv. Grèv. Pa tann se sendika yo pou al fè grèv pou ou menm, paske sendika anpil nan yo menm, yo anba kontwòl moun k ap fè w pase mizè. Yo peye yo. Donk, delivrans ou nan men pèp ayisyen. Twazyèm bagay pou dezobeyisans sivil la fonksyone byen, fòk nou fè manifestasyon pèzib. Fòk nou fè manifestasyon. So, ou pa peye taks, ok, ou fè grèv, ou fè manifestasyon, epi ou bòykote, ou fè bòykòt. Ou bòykote tout pwodui moun k ap fè w pase mizè, ou pa achte nan men yo ankò. Si w pa achte nan men yo, sa k ap pase? Ekonomi a ap gen pwoblèm. Kou yo wè enterè yo menase, yo menm menm, y ap sipòte mouvman w lan pou retire moun ki la yo, pou kapab viv byen. Ok? Donk, premye bagay la, estrateji a, se dezobeyisans sivil. E se sa zansèt nou yo te fè. Lè zansèt yo pa t ap tann pitye nan men blan, nan men lòt moun pou yo konprann mizè yo, pou yo retire yo la, di non, se nou pou gonfle ponyèt nou. N ap fè rebelyon jeneral. Yo reyini tout esklav yo, yo fè gwo seremoni, yo fè reyinyon, yo dakò pou yo met tèt yo ansanm. Gon bagay, menm lè te gen diferans, men gon bagay ke yo te dakò. Esklavaj pa nan plan an. Gon bagay ke nou dwe dakò kounye la. Ayiti gon fyè istwa, mizè nou ye la, li pa nan plan an. On sèl kote pou nou fè wout kounye la, se leve. Se monte pou nou monte, nou pa ka desann pi ba ankò. Donk, premye bagay la, pou kapab retire tèt ou nan sitiyasyon kote pèp ayisyen, fò w fè dezobeyisans sivil. Dezyèm bagay ke w dwe fè, ou bezwen kwè nan lidèchip rejyonal. Èske Muscadin pa yon modèl ke lidèchip rejyonal kapab fonksyone? Lidèchip rejyonal vle di kisa? Olye w gen yon sèl grenn moun oubyen de twa grenn moun Pòtoprens k ap pran desizyon pou tout peyi a, ou gen yon gwoup, ou gen yon lidè nan chak gran rejyon nan peyi a k ap pran desizyon pou gran rejyon yo. 12 tribi Izrayèl, sa se lidèchip rejyonal. 12 apot ki soti nan plizyè andwa diferan, sa se lidèchip rejyonal. Yon lidèchip kolektif rejyonal, avèk de konpetans diferan pou kapab rezoud pwoblèm yon nasyon. Lèzetazini, plizyè eta, lidèchip rejyonal. Ok? Yo pran egzanp yo nan pawòl Bondye pou yo ka devlope peyi yo. Donk, lidèchip rejyonal se li k ap fonksyone. Lè peyi nou te gen Sitadèl, se yon lidèchip rejyonal ki te fè sa. Christophe, Henri Christophe, nan Nò. Sa l fè nan Nò pa fèt nan Pòtoprens. Men yo toujou rete moniman istorik pou nou menm. Donk nou bezwen yon lidèchip rejyonal. Kòman pou nou fè sa? Regwoupe 10 depatman yo an 5 gran depatman. Gran Nò, Gran Sid, Sant Latibonit, fè yon sèl rejyon. Gran Lwès, yon lòt rejyon. Donk ou genyen Gran Sid, kapital li Okay, Gran Nò, kapital li Okap, Tibiwon, Penensil, kapital li Jeremi, Sant Atibonit, kapital li Ench, epi ou genyen Pòtoprens, kapital li Lwès. Sa se solisyon nou ka pran, desizyon nou ka pran kounye la. Nou ka pran kounye la pou nou retire tèt nou nan sitiyasyon. Pandan w ap fè sa m ap di yo la, w ap tou chanje sistèm nan. W ap gen yon lòt sistèm. Ou pa ka chanje yon sistèm nan menm sistèm nan. Sa se yon nouvo sistèm w ap etabli la, nan sa m ap esplike nou la. Lè w fin fè sa kounye a, kisa w dwe fè? Ou chwazi 5 lidè nan tranch Jean-Jacques Dessalines, ki pa politisyen men ki se lidè, ki gen vizyon, ki kwè nan lidèchip kolektif, ki gen kouraj, ki renmen istwa nou. Ou pa ka ap tann pou moun ki pa renmen istwa w, se yo pou dirije w. Ou pa bezwen politisyen dirije w ankò, ou bezwen patriyòt. Ou bezwen lidè nan tranch Dessalines. Ou bezwen lidè nan tranch Henri Christophe, batisè. Se pa moun k ap detwi peyi, men se moun k ap bati peyi, inove. Ou bezwen moun nan tranch Toussaint Louverture ki estratèj, k ap panse avèk 50 lane k pral vin la, vizyon 2075. Se tip de moun sa ou bezwen. Donk ou mete 5 gran moun sa yo nan 5 gran rejyon yo. Alright? Nan 5 gran rejyon yo. Ok? Nan 5 gran rejyon yo, ou fè sa, ou chwazi 5 moun nan 5 gran rejyon yo. Epi y a pral gen pou misyon pou fè bagay ke m pral di yo la. Fè si ke taks yo pa rantre Pòtoprens. Bloke tout lajan yo nan rejyon yo. Pou fè kisa? Paske nou pral fòme yon nouvo lame. Pou nou gen yon nouvo sistèm. Sa nou pral fè kounye la, nou pral fè chak gran rejyon sa yo rekrite 10 000 moun. Jèn ki gen 18 a 35 an. Si chak rejyon rekrite 10 000 jèn, n a pral gen yon lame ki gen 50 moun, 50 000 moun pou kòmanse. Kounye a tout lajan k pral sòti, k ap rantre nan gran rejyon yo, nou pral gen mwayen pou n teke lame a, pou n bay peyi a sekirite. Sou chak 450 Ayisyen, ou bezwen yon polisye. Ou bezwen yon polisye. Men piske yo di nou gen 12 milyon moun, n ap pral pran 12 milyon nou divize l pa 450, nou ta sipoze gen pou pi piti 40 000 polisye, kounye a pou nou gen polisye rejyonal. Olye nou gen yon polis nasyonal ki rete Pòtoprens sèlman, ki pa ka bay lòt rejyon yo sekirite. Mibalè se yon egzanp. Miragwàn, Gran Sid se yon egzanp. Yo pa kapab. Efektif la twò piti. Ou bezwen pou pi piti 40 000 polisye. Donk nou pral gen polisye rejyonal nan sistèm ke m ap pwopoze nou an. Donk ou gen 5 gran rejyon sa yo, ou gen 5 lidè sa yo, e chak lidè sa yo pral fonksyone avèk rejyon yo selon espesyalite yo. Gen rejyon ki pral responsab pou touris, gen rejyon ki pral responsab pou inovasyon, gen rejyon ki pral responsab pou agrikilti, pou nou devlope peyi nou. Pou nou devlope peyi nou. Apre sa, ou fòme yon konsèy de tranzisyon ki pou sipèvize travay chak gran lidè sa yo nan chak gran rejyon yo, pou fè si ke yo rete nan menm liy, yo gen menm vizyon. Ok. Donk, 5 moun sa yo pral reprezante yon lidèchip kolektif. Pou mete yon fen nan sistèm ki la, ou kreye yon nouvo konstitisyon ki ba w yon kad legal e moral. Kijan w fè sa? Ou ale nan konstitisyon 20 me 1805 lan, ou sèvi avèk li kòm pwen de depa. Ou tounen nan ideyal revolisyonè, paske w kwè nan libète, egalite rasyal absoli, nan solidarite imèn, nan espri zansèt nou yo. Donk, lè w fin fè kad legal ak moral sa a, m gentan ekri yon anbriyo konstitisyon. Mwen li nouvo, mwen li konstitisyon 20 me 1805 la plizyè fwa. Mwen ekri yon anbriyo, m pral remèt li avèk moun sa yo. Epi yo va analize li, mete koreksyon pou nou gen yon dokiman legal, epi nou kraze sistèm nan. Nou gen nouvo, ou pa ka chanje, ou pa ka chanje yon sistèm si w pa gen nouvo lwa, ou pa gen yon lòt kad moral. E pa chanje gouvènman ki chanje yon sistèm. Men se chanje lwa yo. E sa fè, zansèt nou yo, lè yo te kraze esklavaj, premye bagay ke yo fè, yo kreye yon nouvo konstitisyon pou montre ke nou gen yon nouvo sistèm. Yon sistèm anperè. Donk, tout moun ou tande k di w pral chanje yon sistèm, e pa gen yon kad legal ak moral pou fè sistèm nan tonbe ajenou, blag y ap ba ou. Nou chanje moun, men sistèm nan toujou ret la. Nou tiye prezidan, sistèm nan toujou ret la. Donk, ou bezwen yon kad legal ak moral pou kapab genyen yon lòt sistèm ki reflete aspirasyon pèp la, bezwen pèp la, kote n pral avèk peyi a nan 50 lane ki pral vini la. Ok? Men sa se solisyon tanporè. Paske, yon fwa nou fin remedye si ti pwoblèm sekirite nou gen la, avèk yon lame ki gen 50 000 moun, ou gen 40 000 polisye, ou gen lajan yo k ap antre nan gran rejyon, ou gen lajan dyaspora k ap bay pou edikasyon, ou reoryante lajan sa a anvè peyi a, ou gen dyaspora ou pral kontribiye, n ap rezoud pwoblèm nou, nou pa bezwen fòs etranje. Men fò gen lidè k ap panse nan tranch Desalin. Fò gen lidè tankou m k ap reflechi pou peyi. Lidè tankou yon bann moun ke w pa konnen ki dèyè rido a k ap reflechi pou peyi. Se sa fè nan liv ke mwen ekri a, mwen reve yon pi bon Ayiti, yon revolisyon pou chanjman. Bon, dèyè l pou nou menm, m pa gen l avèk mwen la non. Alright? I dream of a better Haiti, sa se pou Ayisyen fèt aletranje yo. Ok? Je rêve d'une meilleure Haïti, pou Ayisyen fèt aletranje yo, e kreyòl la la kèlkepa. Donk, kreyòl la la kèlkepa pou Ayisyen Ayiti yo. E pou nou aprann politik, kòman nou fè chanje peyi nou chanje. Alright? Men fò nou li pou nou chanje peyi. Peyi pa chanje nan bri. M ap reflechi, m ap ekri pou nou menm. Sa genyen apwòch istorik, apwòch syantifik, apwòch espirityèl pou nou devlope peyi nou. Donk, lè w fin fè tout bagay sa yo, kiyès ki ka kanpe peyi a? Kiyès ki ka kanpe peyi a? Donk, delivrans ou se nan men w li ye, pèp ayisyen. Li pa nan men kominote entènasyonal la, paske ou te bat yo deja. Kounye a se revanch y ap bat pou yo pran sou men w. Viv Ansanm deja di w se ou k pou soti jèn yo, se ou k pou fè chanjman. Li pa nan afè bay chanjman pou ou menm. Se ou menm ki pou devan. Mouvman revolisyon deja di w se ou menm ki pou pran devan. Y ap akonpanye w. Kominote entènasyonal gentan di w se pèp ayisyen ki pou deside. CPT a kwè se ou menm ki ka delivre tèt ou paske l ap pede ba w lajan pou w pa soti. Enben, sous delivrans se nan men w li ye. Si w fè sa m mande w pou w fè la, w ap retire tèt ou nan sitiyasyon ke w ye la. Apre sa, nou ka pale de plan 50 lane a. Men gon bagay, gon operasyon la pou fèt dans les champs. Sur les champs, pou nou retire peyi a nan eta li ye a. Si w fè sa m di w pou w fè yo la, delivrans ou nan men w. Delivrans ou nan men w, pèp ayisyen. Pèp Izrayèl la te leve kont wayòm Sayil la. Yo te 10 000 pou David. E pa nan bouch sèlman, men yo te pran lari, yo te fè rebelyon kont sistèm nan. Donk, estrateji a se fè rebelyon, dezobeyisans sivil. Wè, gen anpil moun ki kopye de sa zansèt nou yo te fè. Se zansèt nou yo te kòmanse avèk li. Lè yo te fè revolisyon, rebelyon jeneral, esklav yo di pa pral bay sèvis ankò, eksepte esklav salon ki te dakò pou yo te kontinye bay sèvis. Men esklav anraje yo te di yo p ap travay ankò. Yo pa bay taks, yo pa peye, epi yo fè moun yo vin enkonfòtab. Epi yo fè mawonaj. Nou bezwen fè mawonaj. Zansèt nou yo gentan ba nou blueprint la, yo gentan ba nou estrateji yo. Se nou pou respekte zansèt nou yo, pou nou pran ide yo te genyen yo, pou nou retire peyi nou nan eta kote nou ye a. Afè kesyon n ap vin di m 7 fevriye a, 7 fevriye pa pou mwen. Si m te kwè sa lontan, m pa kwè l ankò. Premye janvye k pou mwen. Yon pèp pa konn pran endepandans de fwa. Nou gen endepandans, pa t janm gen yon moun ki te fè nou esklav ankò. Nou te pran endepandans nou yon fwa ankò, nou bat yo, pa kite moun k ap pote dezyèm endepandans 7 fevriye, non. Divalye pa t yon peyi etranje ki t ap souflete nou, se yon diktatè li te ye, nou voye l ale, pwen ba. E pa yon revolisyon nou te fè. E pa yon dezyèm revolisyon. Men blan an vle fè w kwè ke se yon dezyèm revolisyon pou ka krache sou istwa w, pou vrè revolisyon an pou vire do ba li, paske yo te konnen nou bat yo, yo pa vle pou w sonje bagay sa a, paske depi w sonje bagay sa a, w ap gen yon san Desalin ki moute nan ou menm, w ap gen san Kapwa Lamò ki moute nan ou menm, w ap gen san Kristòf ki moute nan ou menm, epi w p ap aksepte tout voum se do. Epi w ap goumen pou peyi w, pou delivre peyi w. Donk lè a rive pou nou reyalize ke se nou k pou delivre tèt nou. Ok? Se nou. Piga w tann pou gwoup Viv Ansanm pran konsyans, pou CPT a konprann mizè w, pou kominote entènasyonal la ede w. Non, bagay sa yo p ap fèt, se ou menm ki pou di konnen ase. Ase. Nou te fè l yon fwa deja, nou pran endepandans nou, n ap fè l yon dezyèm fwa. An 1986, m te la. Si pèp ayisyen t ap tann se politisyen pou retire yo nan sitiyasyon ke yo ye a, peyi a t ap toujou nan menm kondisyon. Nan 3 jèn kanpe Gonayiv, yo, Gonayiv kanpe, 3 jèn gason mouri, epi Gran Gwav di m ap kanpe tou. Se pa Gran Gwav non, Ti Gwav kanpe. Apre sa, tout peyi a kanpe. Epi Jean Claude oblije ale. Fòk gon dezobeyisans nasyonal. E w ap kapab fè l lè w fè 5 gran rejyon yo. Gade efikas, alò m pa dakò avèk tout metòd Muscadin itilize, men l bay rezilta. Li bay rezilta. Donk si w genyen 5 gran lidè nan tranch Desalin, Tousen, Kapwa Lamò, k ap dirije 5 gran rejyon yo, se pa politisyen men patriyòt, enben, y ap met sekirite nan gran rejyon yo. Epi lè sa n ap ka mache sou Pòtoprens wi. Epi lè n fin fè tout bagay sa yo, lè peyi a retounen nan nòmalite li, nou pral bati yon lòt vil, yon vil entèlijan. Yon vil entèlijan k ap nouvèl kapital Ayiti. Petèt nou kapab fè l Plato Santral. Bagay byen òganize. Pou n gen palè ki gen anba tè, nòmalman pou yo pa tire prezidan nou jan yo te tire l. Donk mwen rete kwè ke delivrans nan men nou. Se sa m te gen pou m di nou. Men ou p ap konprann tout kontèks konvèsasyon an si w pa gade premye videyo a. Donk pati 1 an, gade li, pati 2 a, se kontinwite a. Se te yon plèzi pou nou te ansanm. Merci beaucoup, mwen se Doktè Frantz Lamour. Mwen renmen peyi m, mwen konnen w renmen peyi w tou. Lè a rive pou ke se nou menm ki otè chanjman ke nou ta renmen reyalize nan peyi a, jan zansèt nou yo te fè l. Nou ka fè l tou. À la prochaine.